Hi guys, sa k ap di, sa k ap fèt, kòm nou konnen deja se aktris pa nou an Win Christoo, se Ashley. Jodi a mwen vini a yon prank pou nou, m pa ka pran Ashley. M pa ka pran Ashley. M sot eseye prank Ashley, li pa pran. Sa, m vire l sou Joly. Nou pral pran Joly guys. M te di nou m ap vin a revanj prank pou nou, m fè l twò bonè sou Ashley, Ashley pa pran. Depi lè m annik rele Ashley nan chanm nan m kòmanse pale avè l la, Ashley chache kamera l. M ap mete yon ti bagay pou nou. La, nou pral pran Joly. Men menm avèk Ashley nou planifye pou nou pran Joly. Joly se yon moun ki tèlman cool timoun jan n ap gade l nan feyton yo. Fèmen pòt la Ashley. La nou dèyè kote nou vin shoot la nou dèyè kay lan. Yo menm yo anndan y ap jwe game koz lòt timoun yo poko vini nan tounaj. An atandan mwen menm m vin prepare ti prank mwen paske gen timoun k ap sot Boca Chica, gen k ap sot Denica, gen sa yo moun sa yo ap sot lwen yo poko rive e se avèk yo pou nou kòmanse tounaj la. Tan sa mwen menm m prepare ti prank mwen. Men menm avèk Ashley, nou pral di Joly nou bezwen l. Ou konnen Joly pa janm nan bagay prank a moun, Joly pa konn si se prank, li pa konn menm sa k prank lan. Nou pral di Joly nou anvi fè Krè avè l. Se talè pou wè ti bout sa sou Instagram. Tout kote pou yo di medam se nou linyon. Fè krèy. M pral di Joly nou anvi fè krèy ansanm avè l guys. Nou pap fè intro a twò long e nou pap fè video a twò long. M pa konn kòman sa pral pase. Si Joly ap dakò, si l pap dakò, men piga Joly met men sou nou non. Se dakò. Se dakò sa l ap fè. Oh, ou konn sa w ap fè mwen m ap kouri. Ou kouri. Guys, ann ale. M pral chache yon kote anndan met kamera aprè sa pou nou trennen Joly nan chanm nan epi psh, m ap tann nou. Guys, Ashley gen feyton l lan ki pral soti la, kilè? E Shelly ap soti, non, feyton ap soti le 21. Premye epizòd la. Li gon bèl prank sou chanèl li a, se revanj prank lan m ta pral fè sou li men m pa kapab, m deside fè l sou Joly. Wi, sou Joly! Guys, ann ale ansanm avè m, m pral enstale kamera m epi w konn Ashley, Ashley li menm, Ashley, m ap pran wi, m ap pran kanmenm, tonnè boule m m ap pran Ashley, m pa pran jodi m ap pran. So, ann ale guys, m pral enstale kamera nan chanm nan. Ann ale. Guys, m tale. M ap met kamera nan plaka. Wè, m ap met kamera nan plaka. Tale m ap fè yon bagay. Mete l sou malèt. Epi, m kèt, pou kiyès boksè sa? M pa konnen. M ap kouvri la avè l. Li twò bare. Li twò bare. Ok, la l bon. Talè. Kite plaka. Kite plaka. Gen twòp rad ou wè la pou wè. Bon mwen. Ok guys, m ap ranje kamera byen epi n ap kòmanse. Guys, pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, di m kijan w pral enjoy li. M renmen nou anpil, pa bliye abòne si w poko fè sa. E feyton Deadline nan si w poko gade l, pase fè sa. M renmen nou anpil. Guys, nou pral kòmanse. M gen tounaj mesye marye a m ap fè. M potko anonse nou kèt. Men m tou anonse pwojè a la wi. Guys, deadline ap fini pou 1, pou 2, m ap ba nou yon bèl feyton ki rele Mesye Marye a. E nou konn kiyès ki mesye marye a? Mesye nou pral prank lan. Feyton rele Mesye Marye. Mesye marye a se Joly. So guys, HBB byen enstale tankou sexy. Kouche konsa bagay. M pral rele Joly, m pral planifye ansanm avè l paske m pran lundi pou m pran sèn, kèk sèn, m p ap di ki sèn paske m pa vle bay ide de pwojè sa menm. Men gran planifikasyon pou tounaj lan poko fèt. Guys. M gen 2 gwo bout tonton pwojè k ap vini, guys. Gen youn ki kòmanse chout, gen Mesye Marye a. Mwen menm m tounen pou bon nan sou YouTube. M tounen pou bon. Chanèl mwen p ap kanpe ankò, m garanti nou. Men, m t al fè ti prank lan sou HBB, m pa kapab, m ap pran Joly. M pral rele Joly, m pral di l ke pou l ban m yon jou pou nou planifye. E sou gwoup la m ta sipoze fè sa, m ap di m fè l apa ansanm avè l. M ap di l konsa. M pa ka enpwovize guys, m pa ka di nou, ann swiv ansanm avè m. Gad met pou mwen, tout moun byen parèt. M pa vle rad yo tonbe sou kamera. Ok guys. Pale fò, m ap pale fò la. Joly! Joly! M pa wè w. Nan gwo chanm nan. Prensipal. Bon, m panse e ba ou gen pou t ap jwe. Chita, m pa m bezwen di w wi menm. E motèl la m t ap jwe, m pa jwe, m pa jwe FIFA. Sa w gen ou pa m pa bay yon senti. E kòm m ap kenbe senti w. Fatige, sa pase. M ba ou, sa sa ye la? Eskize m. M bagay wi m bezwen e di w. E ki jou w ap ka ban mwen pou tounaj la aprè lendi a? Paske tout moun p ap disponib pou lendi a. M bezwen w ban mwen yon lòt jou epi mwen menm, ou konnen se ou menm ki aktè prensipal feyton an, alò 2 jou pa w lan pou m kapab planifye avèk lòt timoun yo. M te pale sou gwoup la deja e m te di w petèt e lendi a k ap bon mwen, men m p ap ka ba w 2 jou. Oh, Joly, m ka pran yon sèl jou. Ki bò konn wè bagay sa pou moun choute yon sèl jou? Lòt jou yo, sa pa ase nan men mwen, ke sa. Se yon sèl jou, e m te di w sa, e sèl lendi a e mwen ka ba w. Bon Joly, ou wè 2 jou konnen, ou konnen 2 jou moun pran, ou konnen chak moun, HB pran 2 jou, MK pran 2 jou, Fedna pran 2 jou, m pa ka pran yon jou pou m choute feyton, pa mwen kilè m ap fini. E sitou mwen menm, m pa pral fè pwojè pandan m ap choute m ap lage. Fòk pwojè m nan fin choute nèt aprè pou m lage. M wè sa w di a, men ou konnen tout jou yo. Kiyès ki penyen w Joly? Tèt ou bèl wi. M ta anvi di l sa wi. Oh, bon se la chap dòmi li menm. Non, m pap dòmi. A fatige tout jou reziman tounaj ou menm. Gen lè menm dimanch ou nan tounaj. Wi, wi, a chout vre. Kijan w fè? Ah, semèn. Joly yon bagay wi menm HBB te bezwen di w men. Konbyen epizòd wap fè menm? Ah, pwojè sa m pral fè la ka 30 ou 40 epizòd. Aprè ou gen pou jwenn mwen tou. Oh, e ou pa janm rele m wi Joly. E ou pa janm rele m wi. Dayè jou, gen lè jou wap choute yo, e jou m ki jou ou choute pwojè pa w? Mèkredi, jedi. E mèkredi ou nan tounaj MK mèkredi, jedi. Non, le maten. Le maten ou choute? Lè m vin choute la aswè, maten m choute. M pa gen pwoblèm pou m jwe pou jedi, m pa gen pou jedi m lib wi. Non, pwojè m pral fè a e Loko k ap choute. Enben wè, depi e Loko k ap choute, depi Loko disponib e kòmsi m disponib. Wi, men gon bagay ki pi enpòtan m bezwen di w avèk Ashley. Vire pou gade, vire, vire. Kòman? Oh, pou bay kòb. Kòb Joly non. M te di nou sa son sèl la nou ye menm. Non, se pa kòb. Se pa di m pral di w konbe pou jwe pou mwen, konbe pou pa jwe. Se pa bagay kòb. Mwen epi tou Joly, a pa m di w konbe kòb w ap jwe pou mwen, ou pa janm di m anyen. Ou annik di m w ap jwe. Men Christoo m bezwen w tou. M pa ka kanpe min biznis avè w. M jwe pou ou, ou pral gen pou. Biznis li ye. Ou pral, m konnen, men nan ka pa mwen menm ansanm avè w. E de atis nou ye n ap kolabore. M ka jwe pou ou, ou jwe pou mwen epi. E pa kòb Joly, yon bagay m te vle di w. E depi lè kòmsi, ou konnen se premye fwa m jwe feyton ansanm avè w, m tèlman renmen vibe ou, m retwouve m lè m ap jwe avè w. E ou wè depi m ap jwe avè w, m pran yon sèn nenpòt 5 fwa tèlman m ap ri. E bagay sa pa janm rive m sou plato. So, mwen menm avèk Ashley nou t ap panse pou ou. Depi Ayiti m te konn ap gade pwojè w. Wi, li tèlman enteresan. Non tèlman. M kòmsi ou se yon moun ke m vrèman, vrèman apresye. Epi jan w saj, ou se yon moun ki cool, ki respekte moun. Klè. Mèsi. E, yon bagay menm HBB te, yon kado nou te anvi fè w kounya la. Men nou pa vle pou l di moun sa, paske sa nou pral fè a. Si Joly pa moun k ap pale, kòman Joly pral fè al di moun bagay nou? Si nou pale yon bagay a Joly, Joly p ap di l monchè, nou pa tou wè kiyès Joly ye. M lè fini tou m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, si n ap ban m yon kado, pou travay mwen, nou apresye. Petèt m gen dwa pa di moun sa pou evite jalouzi. Men m pa wè kisa de sekrè nan sa. Si se apresye nou apresye m, nou vle ban m yon kado pou nou onore m pou travay mwen. E jan li ye, sa menm mwen anvi ka HBD ap di w la, nou anvi fè. Di Joly bagay la non. Ok Joly, nou anvi pase yon moman avè w, nou fè yon ti krèy avè w. Oh, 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 sa w pale fò, moun yo devan an. H, H, a ou konn pale kaka, H. Joly, èske w pa wè m sexy? Gade m, gade m. Ah, e kaka n ap pale la. Gade m. Joly p ap janm kwè. Arete fò Christoo, monchè. Ah, ou fè m pouse w fò, eskize. Non, m pa renmen sa. M pa renmen. Bon, m di w, wè, respè w gen pou mwen an. Ou konnen, ou se yon moun ke m respekte anpil, pa vre? E sa fè m di w, wè, depi toutotan m Sendomeng, depi m ap fè feyton, Ou pa ka pa ladanl sèlman si w ta malad. E si w ta malad pwojè sa ap kanpe. Tèlman w se yon moun ke m respekte anpil e m renmen jan w jwe anpil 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 anpil. Men, la kounye a mete respè ou gen pou mwen an de kote Joly paske sa m di w lan sèlman e pa derespekte m derespekte w men kanmenm e paske m vrèman apresye w. Mete respè a de kote pou w kapab konprann mwen. E pa yon bagay ki konplike, se yon bagay ou konn abitye tande. Se yon bagay nou konn abitye fè tou. Ah men dam sa ranse nap ranse la. Kòman ranse a? Kòman ranse a? Pa vle pale, pa fè sa. Pa pale fò non, ah Joly, pa fè ti enbesil la non. Èske ok, èske se pou m jwe pwojè a ou nou vle fè? Oh, m nan, e pwojè m li ye? Pou jwe pwojè. E pwojè Christoo li ye, pa pwojè m. Si m te bezwen, m tap m ap peye w. Bon, w di w pa bezwen kòb. Ok, jis di m yon bagay Joly, gade m. Kòmanse atè, nan tèt, nan pye. Bon te. Ou wè m sexy? E gad gwosè bounda l. Gade yon ti tete byen kanpe. Ou wè m sexy? M konprann sa n ap di a medam, men ban m di nou yon bagay. Se pa gason m pa gason, pa bliye. Ou jwenn de. Wè lè w n ap kolab, tande, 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 tande. Mezanmi Joly. Mwen si se pou kraze. Si se pou kraze, n chaje kraze sou nou. Kraze nou. Kraze nou Joly. Men nou konnen lè n ap kolabore ansanm, epi nou nan plimen, gen gwo danje nan sa. Nou pap menm sonje sa aprè sa. Sa Joly ap di m la, men menm se kote w fè l ap bliye l la wi. Nou pap menm sonje sa aprè sa Joly. Wè sa kote nou fè l la tou bliye. Epi tou m pa renmen sa, pa pale fò. Timoun yo ap jwe game deyò, pral kòmanse tounaj. M di MK m ap pale yon ti bagay ansanm avè w la ban m kèlke minit, m pa vle kòmsi si w pa dakò pou bagay la rive nan zòrèy lòt moun Joly. Bon. Ou se yon bèl gason wi Joly. Kisa nou manke? Ah poze, non pa fè malpwòpte sa la non medam. Oh Joly, sa Joly ap fè moun la menm. Non, m pa, m pa, m pa, m pa. Joly wa pa serye menm. Joly wa non, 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 non. Di just fè l ansanm avè nou. Non, pa fè sa, pa fè sa. Aprè sa w pap ka gade nou manje. Oh, w gade nou manje? Gon grenn rezon k fè m, tande, tande, gon grenn rezon k fè m ezite. N ap kolabore ansanm. Ou wè depi nou nan kolabore ansanm, bagay plimen an mwen m pa ladan. E pa plis, e tande. E nou de a k ap fè l pou ou. N ap ba w plezi. Ou wè jan m ap di w gen respè pou mwen, ou wè jan n ap di nou gen respè pou mwen, kite m pouse nou Tayla, n ap wè, youn nan nou la. N ap wè. Non, n ap toujou menm respè a, men sof ke jan n ap konnen w, n ap gen yon lòt relasyon, depi w bezwen nou w ap toujou jwenn nou. Wi. An pa vle. Ok, non, non, di poukisa w pa vle. Poukisa w pa vle? E fi nou ye, nou pa manke mòso, nou pale de eske bouch nou santi. Ou pran sant nou? Dayè nou sot benyen, nou fenk sot benyen. Ebyen sa w ap fè la, Joly? Ap ti moun. Joly, Joly, m pa renmen sa. Oh, Joly, ap jwe nan feyton cho konsa, Joly, sa k ap pase w la? Mwen panse m di w konsa ke depi nou rele Joly, nou rele nan tout bagay. Se mwen menm ki pa menm ka vye kraze a. Non, sa te ka rive. Sa Sa te ka rive nou pap jwe ansanm epi m te gen dwa ekri m te konn. Mezanmi men mouda Joly. Joly fon ti tap. Ba yon ti tap. Vire, vire Joly. Ba yon ti tap. Ah nou pa serye. Wè, wè, li byen sou sa. Non, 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 ah nou pa serye. Ah pa fè sa Christoo, pa fè sa. Non, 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 ah pa fè sa. Pa fè sa. Non, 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 pa fè sa. Li pa fè sa. Ok, n ap pa. Oh mwen ti, nou pa ka fè m kaka sa. Ah non, nou pa ka fè m kaka sa. N ap pale sou sa aprè. Non! Ok, sa fè w pa vle Joly. Di sa fè w refize nou. M p ap fè l paske m ap kolabore ansanm avè nou la. Paske n ap kolabore ansanm avè nou. Depi m pa M pa bezwen w fè moral mwen, m pa bezwen w ban m konsèy, m pa bezwen w pale avè m. E pa nan moman sa la tou menm. E pa, oh, oh, pa fè sa, Christoo. Kòman pa fè sa? N ap pale aprè, e pa sèl kounya k genyen men nou pa nan aprè sa, aprè sa w ap ba nou l? Aprè w ap dakò? Aprè w ap dakò? Nou pale sou sa. Christoo, se non m p ap jwe ankò. Èske w manke yon mòso? E pa kòb m mande w. Mezanmi. Se di m di w mwen anvi fè l se e gratis. Dayè nou konn fè l pou kòb deja. Wi. Nou konn fè l pou kòb se gratis kounye a nou di w n ap ba ou l. Pou kòb? Wi. Epi? Nou te ka mande w kòb, nou pa mande w kòb. Pil rimè ap kouri nan Sendomeng. Pridan ak tèt nou tande medam. Nou pa gen sida. M pa di nou gen sida men pridan avèk tèt nou. Ok. Nou konn tèt nou men nou pa konn moun n ap frekante. Sa sa vle di? A pa yo nou, wi se poutèt sa nou frekante w wi. Se moun nou konnen nou frekante wi. Joli nou pa mande w konsèy, met konsèy la de kote la kounya. An men ok, m pa an danje. HBB. Sa HBB genyen wap kòm mèt kòmanse retire rad sou mwen? M ap retire rad sou mwen wi Joli. Gade wè m retire pantalon Non, non, n ap pale sou sa aprè. Non, Joli di sa fò pa dakò, paske sa ka rive w al mache fè moun pou nou, nou pa nan bagay sa. Joli si m retire rad sou mwen fò plimen m anvan al la wi. Medam, e pa, e pa, gade, e pa renmen m pa renmen nou, medam. Christoo pa fè sa, Christoo. Oh, pa fè. Gade ti tete l byen kanpe. E ti tete l gentan kanpe, lè mikwo a n ap pale tete l kanpe. Li pa fò kanpe la non, ap fè stil li. M konnen nou pa, e pa fè m, pa fè m sa. M pa dakò. Oh, e pa Joli ap, oh, non. Ebyen lè w di n ap pale aprè, w ap fè l, e pa feyton w ap jwe la non, e bagay ou pral regle avèk MK, men moun vye kraze m nan do. Kiyès k ap wè nou pou l pa anvi kraze? Ebyen poukisa w pa vle pale nou? Pa gen pwoblèm a sa men pa nan moman tounaj la la epi pa. Non oh! Yon lòt moman. Non fò nou pa oh, fò n planifye oh, m pa nan bagay sa. Fò n planifye? Fò n kisa? Li pa nan sans mwen, sa nou fè a pa nan sans mwen pase m gen respè pou anpil Christoo, m gen respè pou H, m pa ta janm renmen nou pozisyon. Pou mwen m ap derespekte nou epi nou menm pou n ap derespekte m tou. Donk n ap kolabore, ann kenbe bagay la sinema. Ou konprann? Si nou ba w kout bòbòt se respè n ap montre. Anfòm vre. Mwen li men ok, vini. Non, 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 e pa sa. Non, e pa sa. Vini. Non, ah, n ap fè m fache. Nou wè m nan espas konsa. Ban mwen ti mayo pou. Ebyen ok, Joli ban m fè yon ti bo pou ou sèlman. Wi. Nou tou lè de ap fè ti bo ansanm. Ou p ap dakò pou mwen sèlman non. On souse. On souse sèlman. HB ap souse tete m ap souse anba an sèlman sa. Sèl sa. Aprè sa, nou. Kisa l ye la ankò menm? Non, nou p ap fè bagay, ou pa vle fè bagay avè nou. Ti plimen yo di w plimen nou, ou pa. Ou pa m di nou n ap pale, ou pa m di nou n ap pale. Non, Christoo poze men. Men lè w di n ap pale a, di nou sa w ap fè l aprè. Poze, lè fini kon ka kò di la ou pral di m ka m mande w. Sa sa vle di? Si m vin nan tounaj e travay m, ou wè travay mwen m pa melanje la bagay sa yo menm. Ou pa m vin la mwen depi quand il s'agit de travail se travay. Ou saj anpil Joly men m di w met respè sa w gen pou mande kote. M pa gen pwoblèm e pa nan moman la pandan m vin nan tounaj n ap pale radòt sa ansanm avè m. Joly nou konnen nou bèl timoun, nou konnen nou si, nou konnen nou dat men son Medam n ap pale aprè, ah m ap pale fò wi menn. Ah oh kòman w pale fò a Joly? W ap di w fè moun gade nou pa deyò a? E pa de kesyon pa gason men sa. Joly manke ban. Ou pral pale, ou pral pale, ou pral pale, ou pral pale. Ou genlè fache Joly, ou genlè ap tou pa ban nou respè ankò. Non, e pa de kesyon sa, nou wè kontè sa ap rete antre nou. Enben sa sipoze ret antre nou wi. Men sèlman anvan w ale w ap bo nou. W ap kite nou bo w. Ah Christoo poze. Men ale Joly. Poze. Ale. M santi son plan nou gen pou mwen. Kòman plan? Oh! Mwen vye kwaze pou ba nou. Joly, montre tete, gade tete. Ah, poze. Christoo poze. N ap pale aprè. E pa de kesyon. Apa pa kanpe tou Joly. De fanm ap pale, w pale de bagay w pa kanpe Joly. Joly pa gason. Oh Joly gade, swa Joly pa renmen figi nou pitit. Talè, kòm m konnen bagay sa pa stil nou. Wi, m konn bagay sa pa stil nou. M pa kwè n ta vin fè malpwòpte bagay. Bagay. Joly pa vle banm pye kraze a! Joly pa vle banm pye kraze! Oh my God, li pa vle banm pye kraze a. Joly. Oh, pye kraze. Bagay sa pa stil mwen Christoo, m pa renmen fè l. Ou wè menm live m pa janm fè l. Ban m pye kraze. Ah, w pa ka fache. Kote w ban mwen la, m ap pran la. Ban m pye kraze. Wi, wi. Bon pye kraze. Kote w ban mwen la, m ap bliye l la. Djaz la fache. Kounya Joly di m poukisa w pa t vle ban m pye kraze a. Èske w te wè kamera? Non, e serye, m pa renmen, m pa, se yon bagay m pa renmen non, koup aktris wi, m pa renmen l. Oh, Sa vle di se yon bagay ki natirèl lakay mwen, m ap kraze, men se pou gentan nan relasyon kraze avèk aktris la. P ap gen respè, talè ou kraze wojò w. Ou pa ka obsève. Men Joly se yon vye kraze, vye kraze, Joly kraze m. Gen vre, men. Gen! te tande nou t ap fè intro a k fè w aji konsa non, paske nou pa ka ba w vye kraze w pa vle. Lè fini tou bagay sa ou pa bay mwen. Nou pa menm live, nou pa janm Men nèg la, guys, nèg sa nou konn ap gade nan feyton, non? Bèl ti jèn gason, pa vre? E nou panse se yon granmoun wi. Gon moun k ap gade paj Instagram mwen panse se yon fake paj. Tèlman m pa yon moun ki twò prezan. M jis vin bay plezi. Men bagay sa, Christoo manke fè m fache vre. Antouka bebe, bon m di w Jolie. So, se sa se yon mank de respè l ye. Ke m vin di mwen Ashley nou vin di yon bagay konsa. Nou vrèman dezole se ton prank. M panse w ap konprann. M panse w ap konprann. Gon kote, m anvi kwè, gon kote m anvi pa kwè. Dèfwa lè w gade Christoo, gade Ashley, wè gon ti stil lari a. Nan kè m ap di kyèt, èske medam yo serye vre? Paske dèfwa m wè medam yo trè lari. Ou menm ki ap gade video sa, di m èske si nou te vin ba w yon vye kraze menm avèk Ashley, ou pa t ap pran? Onètman, si m pa t aktris, si m pa t aktris, gade m t ap. Jwenn pou m ap jwenn nou. Di team Ashley, team kiyès? Team Ashley. Team Ashley. Premye fwa, premye fwa nan vi m wi. Yon prank mizè. Yon prank mizè byen fwa. Ashley. Wè ou menm, m ap pran w kounya. Ou konn sa k fè m poko pran w? Paske m al twò bonè avan w. M al montre nou. Bat pou fè m bliye. So guys, m ale, m pral ban nou yon ti sèn deyò a kote moun yo ap shoot. Y ap jwe game. M renmen nou anpil, babay! Pa bliye, si w te renmen prank lan, like videyo a, kòmante videyo a, pataje l. E pa bliye pou gade feyton Ashley a sou chanèl Ashley. W ap jwenn yon bèl prank ke m fè ansanm avè l. Kiyès? Nou konn sa nou pral fè la, nou pral pran yon prank isit la nan tounaj. Kiyès n ap pran la? Yon prank pou fè pou ou. Kiyès n ap pran? Tèt mwen anvi pran patnè a wi. Lil Jay. Modesty m ap pran men menm. M konnen Modesty ap ban m kraze a. Modesty! Men si m di l vye kraze a, li p ap vle paske konnen l ap wè prank sa. So n ap planifye. Kwa? M ap retire pati Modesty a. L ap wè. Men sa m ap fè, m poko ap lage prank sa. M ap prank Modesty, n ap prank Lil Jay, n ap prank tout nèt aprè n ap lage l. Wè talè la m pral fè yon lòt prank. M pral di Jolie pa di sa k t ap fèt anndan, m p ap di yo anyen. M pral prank Modesty, Modesty vini. M pral prank Modesty, m pral prank Lil Jay, m pral prank tout moun. Prank. Bye, mwen renmen nou anpil guys.